Anyway guys, sa se yon ti pwason m pral boukannen la. M fin epise li, ok. M mete bè. M fin lave pwason byen lave avèk sitwon avèk sèl, ok. M mete l tranpe, ok. Sa se epis mwen te fè, m mete pwason an tranpe. Kounye a m pral mete pwason an boukannen anba fou. M pral mete l anba fou a, ok. Mwen pase sizònman yo sou li, m pase epis sou li. Sa nou wè la, se sizònman, epis, m mete epis ayisyen mwen. Ok. Mwen fè premye bò a, kounye a m pral fè dezyèm bò a, guys. Fini, guys, m fini avèk lòt bò a. Kounye a, sa se bon epis ayisyen mwen mete la, sitwon sou pwason an, asid. Ok, kounye a m simen sizònman sa a pou m bay pwason an koulè. Nou ka wè li, guys. Ok, men sizònman, sa zòn la mete ladan nan. Ok, epis mwen mete sou li an. Kounye a la, m fin byen pase pwason an sou li. Pwason gon bon asid ladan la, guys. Ok. Se konsa m ap byen marine pwason an la pou m al mete l anba fou a, guys. Li santi bon e konsa li pral gou tou, guys. Vini, guys, la pwason fin boukannen. Ok, pwason fin boukannen la anba fou a. Ok, pwason pral manje la avèk yon diri blan. Ok. La, sa se sòs mwen fè avèk dlo m te tranpe pwason an. M fè yon ti sòs avè li pou m manje a diri an. La, se yon sòs pwa kongo sèch. Ok. La, se yon sòs pwa kongo sèch, guys. M pral manje avèk diri a, avèk pwason anba fou mwen an, guys. Mèsi ou menm ki te gade ti videyo sa a. Like. Pa neglije ban m thumbs up. Ok. M just fè yon ti rezime pou nou, guys. Ok, kounye a m pral manje pwason an la avèk diri blan sòs pwa kongo sèch. Bizou.